La a, nou genyen sa ki rele kalbas. Sa se yon ti kalbas. Genyen de kalbas. E genyen kalbas zonbi, gen kalbas dous. Genyen kalbas zonbi, gen kalbas dous. Kalbas zonbi a, li se yon ti kalbas tou piti. Men nou pral pale de kalbas sa, se kalbas dous. Sètadi yo fè kwi ansanm avèk li. Ok? Yo fè boukoulou ansanm avèk kalbas la. Ok? La nou genyen sa ki rele matyè a ki anndan kalbas la, moun yo rele l kaka kalbas. E gen de moun ki konn ap pale avèk yon moun, li di moun nan, a son tèt ou pa gen anyen ladan l, se tèt kalka kabas ou genyen. Kalka kalbas. Kalka kalbas. Kaka kalbas. An nou di konsa. Se, ok? Ebyen, lè moun nan di moun nan sèvo l pa gen anyen, l pa gen anyen nan tèt li, se kaka kalbas ki nan tèt li, se paske moun nan pa konn enpòtans kaka kalbas. Matyè a ki anndan l nan, e konsa moun yo rele l. Si l te konn enpòtans li, valè l, li pa t ap janm di sa. Menm ditou. Ou wè, anpil moun konn ap pran sa ki rele beny de rechaj. Sètadi, moun k ap rele sa yo rele beny chans, beny chans lan. Anvan w pran sa ki rele beny de rechaj la, oubyen beny chans lan, ou ta sipoze pran yon kalbas vèt, ou ouvri li, ou pran matyè a ki anndan l nan, sa yo rele kaka kalbas la, ou benyen ansanm avè l. E lè w benyen avè l, si w ta jwenn yon dlo k ap kouri nan yon rivyè, li t ap trè enpòtan. Men si w pa jwenn yon rivyè tou, ou gen dwa benyen nan yon kivèt, apre sa w jete dlo a oubyen w flòch li, e yon bagay konsa. Oke? Enben, kaka kalbas la li menm, li bon pou benyen. Pou benyen ansanm avè l. Kaka kalbas la, e kaka a, sa ki rele matyè a ki anndan l nan, jan moun yo di kaka kalbas la, m itilize tèm lan. Matyè ki anndan l nan, ou kapab pase l nan paswa. Pa egzanp, m konn tande gen moun ki di yo pran kout nanm, e gon nanm k ap pèsekite yo, ki rete la, e ki pa janm desann, oubyen nanm lan rete la, patati patata. Ou gen dwa pran ji kalbas sa a, ou koupe l, ou pran matyè a, ou pase l nan paswa byen pwòp, kounye a w pran ji a, oke, avan ke ou manje, avan ke manje, ou pire yon zo ensi ladan l, ou bwè. Sa pou nanm, li bon. Menm jan an, e gen moun ki tande pale de bil. Tèm yo wi m ap itilize. Men sa ki bil la, se lè moun nan H. pylori l pozitif, epi l toujou gon asid, paske gen plizyè tip de asid, gen asid ke yo met nan batri, nou gen pou nou wè, nou konn sa deja, e moun ki fè elektrisite, fizik, nou konn asid yo. Ebyen, tèm nou bò lakay nou yo di bil. Moun nan konn di li gon bil, se lè H. pylori li menm li pozitif, li gon asid ki depoze la, e lè l ap dòmi ou konn wè asid la konn menm rive la l. Ou gen dwa pran ji kalbas la, ou bwè, epi l retire tout sa yo, avèk zo ensi. Sètadi, menm si se pou nanm, jan nou konn di a, l ap lave nou, l ap retire l. Menm si se yon bil nan tèm lan nou itilize, l ap retire l. Sètadi, èske nou wè enpòtans, valè, ebyen, e kaka kalbas la ke nou menm n ap pale de li a. Ann al wè kalbas sa vid, lè nou retire matyè a ladan l. Lè nou retire matyè a ladan l, kalbas la vèt, ou kapab fè sa ki rele afrechi avè l. Paske lè ou brè dlo nan kalbas, m pa di w byen wi, lè w brè dlo nan kalbas, l ap difisil pou tansyon moute. L ap difisil pou fè sik. Lè w brè dlo nan kalbas. Enben se sa k fè ke granmoun yo lontan, yo pa t gen maladi sa yo. Premyeman, nan manje a, y ap konsome yo, se pa manje ki te pote, yo te pote ba yo. Dezyèmman, yo te konn pratike dlo ki nan swa nan kannari oubyen nan kalbas. Enben, dlo ni nan kannari ni nan kalbas, depi w brè li, l ap difisil pou fè tansyon ni sik. Oke? Èske nou wè enpòtans kalbas sa sèlman nou genyen nan men nou an, ki valè l genyen, ki enpòtans li? Kalbas sa tou, kalbas sa tou, ou gen dwa kanpe anwo, sètadi ou kanpe nan yon mòn, oke, ou gen kalbas la nan men w, ou fè demand ou ansanm avè li, epi ou rele l anba. Ou rele l anba a, se sa nan tèm de pèsekisyon. Nan tèm de pèsekisyon. Men gen lòt malveyan, malfektè ki itilize kalbas la nan lòt jan. Mwen menm m pa pataje konesans malfektè, malveyan. M pataje konesans byennèt paske m ap fè vodou tradisyonèl. Moun ou wè k ap montre w y ap pike moun nan joumou sesi sela. Sa yo, yo pa ougan, yo pa manbo. Men dèske kounye a, depi moun nan pase mouchwa nan kou l, yo rele l ougan, yo rele l manbo. Moun ki t ap pataje konesans sa avèk ou, se sèvitè pa w, Mèt Kalfou Janvye Malè, sèvitè lakou Manman Dantò nan vil Gonayiv, nan katye Mawoz. Ankò yon fwa, kontinye swiv mèt la, n ap kontinye fwote konesans nou nan respè yonn pou lòt, pou limyè Atibon Legba k ap blayi sou zile a. Janvye Malè.